se fanm nan ki pou ba w pawòl. E se li k pou fè w gen pawòl. Si yon fanm pa vle w gen pawòl, li ka fè w parèt mawozo devan l, li ka fè w pa janm parèt, ou li ka fè w parèt lèd devan l, pou jiskaske w retire kò w devan l nan tèt bese. Ou pa mande m esplikasyon. Hum, m ap tande. Gon nèg ki di klè, nèg la gentan konn sa m pral di a, e nèg, enben gen flannè anba pòs la la. E si w ap pale avèk yon fanm ti samdi, w ap koze avèk yon fanm. Si fanm nan vle fè w parèt lèd, l ap fè w parèt lèd devan li. Ou mèt te gen pawòl tout, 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 tout kalte pawòl ki egziste. Paske se pawòl ki mennen pawòl. Fòk ou di fanm nan pou fanm nan ap di w epi kounya pou n ap fè l konsa. Si yon fanm w ap pale avè l li pa enterese de ou, w ap pale se ou sèlman k ap pale, w ap vin tounen yon bègwè devan fanm nan wi. Ou pral di bagay de pawòl ou pat menm bezwen di menm, epi ou pral tounen varye, ou pral parèt. Mwen menm, mwen menm depi, mwen menm depi lè m konn. Fò fi a pale epi ou pou m, e konsa echanj pawòl ap fèt. E wi, e fi a k pral ba w pawòl pou bay wi. Si fi a pa ba w pawòl ou pap ka pale non mafya. Se sa m te vle misye konnen nan videyo l la. E misye di o nèg yo pa gen pawòl yo pa ka fè 2 minit. Ou ka fè, ou ka fè 4 èd tan ap pale a yon fanm, ou pa ka jwenn pawòl. Ou mèt te tout flannè ki egziste. Se fanm nan ki pou ba w pawòl. E li ki pou fè w pale. Mwen menm m gon tanperaman. Anpil nèg ki dakò wi, nèg yo bat bravo wi, bat bravo mesye, bat bravo. Mwen menm, mwen menm. Nèg yo dakò wi. Mwen menm. Bon flannè yo dakò. Bon.